Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snightlander Philo, jan nou ka ap rele mwen Wizlander si w pa fè twòp efò. Se toujou yon plezi mwen pote pou nou de trik de telefòn nou k ap itil nou anpil. Menm jan avèk jodi a nou vini pou nou moutre w kijan w kapab mete yon minyati nan yon videyo, answit kijan w kapab mete yon link videyo nan deskripsyon videyo a ou di mwens link yon aplikasyon. Nou reponn kòmantè sa nou wè k pase a la. E yon zanmi ki fè kòmantè a ki di kijan l kapab mete link nan deskripsyon videyo. Se trè senp, w ap bezwen genyen YouTube Studio answit pou w kapab fè sa. N ap pran yon ti poz kòm dabitid, n ap tounen aprè poz lan pou plis detay. Ok guys, ok. W ap bezwen gen YouTube Studio jan ke n sot di l la. Ou pral enstale YouTube Studio a. Lè w fin mete l sou telefòn ou, kounya w ap ouvri l. Lè w ap ouvri l, w ap konekte avèk kont YouTube ou a san difikilte, y ap tou mande w pou konekte avèk kont YouTube ou san pwoblèm. Lè w fin konekte avèk kont YouTube ou, l ap tou moute avèk tout done YouTube ou yo nèt konsa. Ok. W ap senpman ap al chèche videyo ki poko gen minyati lan. Jan ke n ap wè videyo sa, li apèn ap poste, li poko genyen ni minyati. Nan deskripsyon an tou mwen pral montre kijan mwen mete link swa yon aplikasyon oubyen link yon videyo. N ap tape dwèt nou sou li. Nou prale nan ti kreyon an. Kounya yo ban nou aksè pou nou modifye minyati, answit pou nou mete yon bagay nan deskripsyon an, pou nou chanje tit lan, pou nou mete l nan yon playlist, ok. Nou kapab mete l nan yon playlist, n ap wè nou tout playlist nou genyen yo, nou tou mete l nan tout playlist li gen rapò avèk yo. Kounya, pou ou chanje minyati, w ap senpman ale kote k make modifier la miniature, answit ou ale nan miniature personnalisée. Avan tou, si chanèl la pa valide, yo p ap montre w kote pou ale ki make miniature personnalisée a, yo p ap ba w aksè sa. Ok, n ap moute la. Lè n fin moute kote k make miniature personnalisée a, n ap chwazi yon minyati. Sa se tout minyati nou gen yo, n ap pran minyati videyo a nou mete nòmalman epi nou fè seleksyone. Yon fwa ke nou fin fè seleksyone, videyo a li menm li tou gen yon minyati sou li. Dezyèmman, gen moun ki konn fin poste videyo, k al yon kote ki kwoche yon paramèt. Paramèt sa yo kwoche a, li vin fè moun pa ka fè kòmantè, moun pa ka aktive ti klòch notifikasyon lè moun nan abòne. Se la lè w al nan paramèt avanse, ou kapab tou chanje kategori videyo a, ou mete li sou syans e teknoloji si se bagay teknoloji ou pale. Answit ou kapab pran imou si se bagay blag, jwe videyo, mizik, etc. Answit, lè w desann pi ba, n ap wè yo mete auditoire, cette vidéo est-elle conçue pour les enfants? Yo poze w yon kesyon. Si w klike la ou fè wi, nòmalman, lè moun nan abòne, li p ap ka aktive notifikasyon an. Answit, li p ap kapab kite kòmantè anba videyo a pou ou. Ok? Yon fwa ke ou fini, ou fè anrejistre. Nòmalman, l ap anrejistre. Kounya, kisa w pral fè pou mete link yon aplikasyon ou di mwens yon lòt videyo nan deskripsyon an? W ap voye YouTube Studio ale. Si aplikasyon an li sou Play Store, w ap moute sou Play Store. Rive w rive sou Play Store, ou pral fè rechèch aplikasyon an. Ann di ke si se te de KineMaster nou te pale, nou fè rechèch KineMaster. Nou fè rechèch lan. Nòmalman, yo voye KineMaster a pou nou. Nou pran KineMaster a. Answit, nou bezwen pou nou pataje l avèk yon moun. Ou di mwens nou bezwen mete link lan nan deskripsyon videyo a. N ale sou 3 ti pwen sa yo ki la. Ok, n ap ale sou 3 ti pwen yo. Nòmalman, yo tou ba nou pou nou pataje l. N ale nan pataje. Nou p ap fè pyès pataj non. N ap desann pi ba. Answit, n ap fè, ok, n ap fè copier dans presse-papier. Epi, n ap kopye link lan. Nou kopye l. Yon fwa ke nou fin kopye l, kounya n ap soti sou Play Store, n ap moute sou YouTube Studio ankò, n ap remoute sou videyo nou an. Answit, n ap al sou ti kreyon an, menm jan. Epi, n ap desann pi ba, n ap fin ekri sa pou n ekri nan deskripsyon nou. Epi, kote pou nou mete link KineMaster a, n ap senpman rive, nou kite dwèt nou sou li pou yon ti tan, ok. Ban m ba yon ti espas yon kote pou m ka montre nou pi byen. Ou kite dwèt ou sou li pou yon ti tan, answit ou fè kole. Nòmalman link lan li tou moute, w ap senpman ekri, si se KineMaster, ou senpman mete KineMaster link. Epi ou mete yon ti flèch pou moun nan li menm li kapab wè. Bingo. Nòmalman, ou tou mete link lan nan deskripsyon. Si se pou yon videyo, w ap senpman al fè menm jan pou videyo a, fè sanblan ke w ap pataje l, answit ou kopye link lan, ou vin kole l nan pati deskripsyon an. Ok? Se sèlman sa ki gen nan lè w ap poste videyo sou YouTube, ou sipoze byen pran san w pou fè yo, ki se lè w ap mete link yon aplikasyon, dimwens link yon bagay pou yon moun nan videyo a, epi minyati, answit nan pati paramèt avanse a, ou pa sipoze pran yon bagay ou pa konnen ladan. Se la nou mete yon fen avèk videyo a, nou te vini pou nou te montre w kijan w kapab mete yon minyati sou yon videyo, answit kijan w kapab anrejistre link yon aplikasyon, dimwens yon lòt bagay nan deskripsyon videyo w ap poste a. E nou gen pou nou tounen avèk yon lòt videyo pou nou montre kijan w kapab fè yon kantite views nan yon videyo w ap poste, ki sa k kapab fè ou fè anpil views, ok? Se la nou mete w avèk videyo jodi an. Si ou te poste yon videyo ou pa t ka mete minyati, al mete l. E babay, n ap wè nan yon pwochèn videyo kote ke n ap montre w fè plis bagay toujou. Ciao!